Chak fwa w resevwa yon apèl, se plenyen. A chak fwa moun nan ekri yon tèks nan maten, se plenyen. A chak fwa nou gen yon ide ke n ap pataje nan gwoupman kote ke nou ye yo, se plenyen. A chak fwa ke nou fè yon rankont, se plenyen. La a, fòk ou kòmanse evite jan de sitiyasyon sa yo. Si w vle reyalize yon bagay nan vi an, fòk ou kòmanse rechanje lespri w. Pa konfonn pataje ide, chèche konsèy, pa konfonn gade lè nou ap pa lè nou tout nou youn vle aprann de lòt, de eksperyans lòt, ansanm avèk plenyen. Paske plenyen, li pap mete nou nan yon sitiyasyon pou n avanse. 90 pousan moun ke ou pral gen pou rankontre apati de yon pwoblèm ke ou ye, apati de yon sitiyasyon, pa pral regle anyen pou ou. Yo pa pral bay sa ke w ap plenyen yo, yo pa pral bay li ankenn valè pou ou. 10 pousan moun kontan lòske ou nan yon sitiyasyon gade ke w ap soufri. Se sa fè ke nou menm, nou dwe mennen yon vi jounen jodi an pou nou sispann plenyen. Pou nou sispann gade pou ti krik ti krak n ap sakaje tèt nou. Men nou dwe chita pou n ap reflechi kòman ke nou kab jwenn rezolisyon ansanm avèk pwoblèm ke n ap viv jounen jodi an. Nan sitiyasyon lavi nou ye jounen jodi an, nou dwe chita pou n ap panse kisa ke nou dwe fè, kisa ke n ka fè, ki bò ke nou ye, ki kote ke nou vle ale. E se apati de sa yo ke nou kapab jwenn de bagay nan vi an, nou kapab jwenn de rezolisyon nan vi an. Paske, tout bagay ki dan linivè yo, nou toujou di sa, yo la pou mwen, yo la pou ou, yo la pou tout moun, men la sèl choz, nou dwe fè de efò pou nou atenn objektif sa, pou nou reyalize yo. A chak fwa pwoblèm yo vini nan lavi nou, yo vini pou n grandi, yo vini pou n avanse, yo vini pou n reyalize de bagay ki nan vi an. Imajine w si mond sa a pa t gen pwoblèm, tout sa ke nou wè ki reyalize atravè mond lan, yo pa t ap janm gade reyalize. Men se apati de pwoblèm ki te egziste dan linivè ki pral pèmèt ke moun sa yo, yo gen des esprits de kreyativite pou yo kreye tout sa ke yo kreye nan linivè. Men poukisa ou menm ke lè pwoblèm paw la vini, ou menm ou chita w ap plenyen maten midi swa? N ap redi w sa ankò. Lè w ap plenyen, li pote 3 bagay pou ou. Premye bagay la, li pèmèt ke moun pa vle rete zanmi ansanm avè w. Dezyèm bagay la, li pèmèt li ranfòse sa ki rele doulè avèk yon espri de enkonfò lakay ou. Twazyèm bagay la, li pèmèt ke, gade, ou pa ka akonpli anyen nan vi an, ou pa ka konstwi anyen nan vi an, paske 90 pousan moun, yo pa ba w regle anyen avèk pwoblèm ke w genyen an. 10 pousan moun, yo kontan lòske ou nan sitiyasyon kote ke w ye a. La sèl choz, se mete tèt ou an plas, se fikse vè lavan, se sispann plenyen. Men se gade, bagay yo, yo nan liv. Bagay yo, yo nan de dokimantè. Gade, bagay yo, yo la, yo nan fòmasyon. Tout rezolisyon yo, yo avèk nou dan linivè. Men nou dwe ale, se ale chèche yo, se ale gade ki bò ke nou menm nou ka eseye sòti tèt nou, nou ka eseye ko wè kòman ke nou ka kòmanse reyalize rèv nou yo, madam, mesye. Nou pral antre nan sa ki wè sitou ansanm avèk enèji negatif. Enèji de negativite, madam, mesye. Enèji negatif yo, kisa ke yo menm yo ye? Enèji negatif yo, nou jwenn yo apati de zanmi nou, nou jwenn yo apati de fanmi nou, nou jwenn yo nan travay nou, nou jwenn yo nan lekòl, nou jwenn yo nan anviwòneman nou. Enèji negatif yo, yo sikile nan sa ki wè sitou nan domèn medyatik yo jounen jodi an la, ni nan medya kèlkeswa li ta sou entènèt la oubyen li ta sou rezo sosyo yo, nou jwenn enèji negatif yo y ap degaje, nou jwenn yo nan legliz yo, yo tout otou de nou. Nan enèji negatif yo, oubyen ke n ka di enèji toksik sa ke n ap pale yo, enèji toksik ki pral antre nan lavi w, si w ta ale nan diksyonè ou pral wè mo toksik lan, lè yo pral defini l, ou pral wè li egal ansanm avèk pwazon. Sètadi ke se tout sa ki pral antre nan sistèm ou ki pou detwi w. Tout sa ki pral antre nan panse w ki pou detwi w. Tout sa ki pral antre nan sibkonsyans ou ki pou detwi w. A chak fwa ou moute sou rezo sosyo yo se nouvèl negativite. oubyen se nouvèl toksik ke w al jwenn, kisa ke l vini? Li vin enkane nan lespri w, dwat ou fikse vè la negativite, dwat ou vin gen yon espri de negativite. Sa ke nou dwe fè jounen jodi an, nou pa ka enpeche, wè, nou pa ka enpeche enèji negatif yo. Paske yo tout yo la, ni enèji pozitif yo yo la, ni enèji negatif yo yo la. Nou pa ka enpeche yo. Men kounye a la, kisa ke nou menm nou pral fè? Paske enèji negatif la, madam, mesye, jan ke nou di w la, s on pwazon ke l ye. Se yon destriksyon ke l ap pote, se yon bagay k ap vini pou detwi w. Kounye a la, kisa ke ou menm ou pral fè? Èske ou pral fikse rega w vè enèji negatif yo apati de sa ke w ap tande, apati de sa ke w ap gade, apati de sa ke w ap santi, apati de sa ke w ap pale, apati de sa ke w ap touche? Enèji negatif yo, se de sa ke yo vini tou. Yo vini de senk sans de lòm. Kisa ke m ap tande nan radyo a? Kisa ke m ap gade nan tele a? Kisa ke m ap gade lè m ale sou rezo sosyo yo? Kisa ke m ap pale ansanm avèk moun? Kisa ke m ap tande nan zòrèy mwen? Kisa ke m ap santi? Kisa ke m ap touche? Kisa ke m ap panse ansanm avè l? E se la ke ou pral genyen sa ke nou rele enèji, e enèji toksik yo, se la ke yo pral sòti. E dè ke yo vini, yo vini pou yo anpwazonnen lespri w. Enèji negatif yo, lè yo vini, yo vini pou yo detwi rèv ou a. Lè yo vini, yo vini gade pou yo gade brize rèv ou a. Paske, si se moun ki se enèji negatif sa, lè w kwaze ansanm avè l, kisa ke moun sa vini? Moun sa li toujou vini pou l detwi rèv ou a. Moun sa, li vini pou l anpwazonnen rèv ou a, pou l anpwazonnen vizyon nan. Se sa fè ke ou wè nou pale de plenyen, epi ou wè tou nou pale nan sa ki wè ansanm avèk enèji de negativite ou ka ba l non sa, oubyen ou ka ba li enèji de toksik, enèji danpwazonnman, enèji de destriksyon, ou wè, ou ka ba li tout non sa yo. Men se ou menm ki pral mete tèt ou an plas, kisa ke ou menm ou vle jounen jodi an, atravè mond sa, atravè linivè ke w ap viv la, atravè lanati, kisa ke ou menm ou vle jounen jodi an? Èske ou vle gade, mare, paske moun ki gen lespri dechè toksik lan, se rale l ap rale w desann. Nouvèl ke y ap ba ou, nouvèl dechè toksik yo, se panse w ke y ap mare pou pa wè yon seri de bagay. Lè w fikse rega w vè enèji, gade, de toksik sou rezo sosyo yo, se bare y ap enkane lespri w, se bare y ap bare espri w. Poukisa daprè etid ke yo fè, dè analiz ke yo fè, yo wè ke, gade, rezo sosyo yo jounen jodi an la, oubyen entènèt si nou ta pran an swa, se yon bagay ki pèmèt ke nou travay pou nou ale pi rapid, ki pèmèt ke mond lan vin ale a yon seri de bagay entelijaman pou nou fikse vè lavan. Poutan, 70 pousan selon analiz ke yo fè, gade, entènèt la, gade, li ale a la destriksyon de lòm a 70 pousan. Paske 70 pousan bagay reprezante o nivo pònografik. Sètadi, li vini pou l detwi la panse de lòm, la refleksyon de lòm. Men tandike se yon bagay ki gen anpil fason ki ka konstwi w tou pou w ale vè lavan. Men se ou menm ki pral konnen ki chwa ke w ap fè. Èske se chwa de la.